se manje moun ou te bezwen manje k fè w te di w ansent la, hein? Gad manzè plen gremin. Gade Lovenali ansent sou nou la vre. Pou m te ka filme w pou moun yo wè w ansent. Ban m byen pran vant lan cheri. Te yon ti wilmix. Ou gen doulè? M ka akouche nan ki laj non menn? E gwosès la fè w byen wi Malia. Ah vlog mwen pral mache cheri. Nan tounaj sa timoun sa tèlman fè m pase mizè ya manyen vant mwen ap banm pwoblèm. Gon sèn sa mesye m pa ka sipòte m lage kò m sou li. La se jwe nou ap prepare nou pou nou al jwe ok. N ap prepare pou nou al jwe epi l ap chante. L ap bay plezi. Mwen menm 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 menm. Yo di m fèmen kamera. Kounya la, nou travèse nan lòt sal lan. Ou wè lè nou ansanm, nou pale tout koze. Se lè sa, nou pale tout pawòl. Gade ta, li menm l ap fè bote. Lòt moun yo chita, y ap tande Johnny k ap pale de nouvo pwojè. Plan li gen an pèspektiv pou Wilmix Production. Epi n ap tande pwojè yo. Antouka timoun, mwen la pou mwen pote lanmou pou nou, pou m ban nou lajwa. Ann swiv kijan sèn nan ap dewoule. Kanmenm, kanmenm, m pa janm wè l, m rele l, li pa janm reponn. Epi, li te ban m adrès li, li te ban adrès li ban mwen. Lè m deplase m al kay Chama, lè m jwenn li ap benyen nan sal de ben lakay li. Pou sa w ap kriye a, kote w te konn Chama? Chama mouri paix à son âme. Se de yon moun wi n ap pale. Hein? De yon moun wi m ap pale w la, menm ke l te yon bèt. Se pa gen moun ki gen yon chyen l mouri l fè l mal wi. Poukisa e nan moman m rankontre avè l la li chwazi mouri? Èske m konn Chama? M pa konn Chama, ou vin la w ap kriye. Ou te gentan renmen avè l? Ou te gentan relasyon te gentan. Son fi wi Chama de vè gwonde. Kounya pou sak nan mouda w la e fèy ou ta renmen wè map manje a yon fanm parèy mwen. On fi? Te dwe di m sa depi lè w kòmanse kriye a. Lapè nan fanm e pou tout fanm wi. Ah machè. Zanmi, ou ka wè moun yo voye touye l wi. M pa konnen. Epi ou menm ou pran fal ou, w al pote l lakay moun nan konsa, bon si kounye moun ki t touye l yo te kwaze avè w. Bal li pran? Sanble se bal li pran paske m wè san tout nan bouch li, tout sou lestomak li. Franchman mwen menm ap pale m de fanm, m panse se yon gason. M gentan di w jwenn chans wi li se yon fanm. Ou pa rele lapolis? Nan kisa m pral rele lapolis? Sa m pral di lapolis lè m rele l la? M pral di m te gen randevou avè l, m rete m pa wè l, m al lakay li m jwenn li mouri? Sa a se yon ekskiz? Sa a se pou fon depozisyon? Wè nan tout bagay w al foure tèt ou, nan renmen lajan, wè nan tout bagay w al foure tèt ou ale. E pa sa nou te di m yè lè m te vin la m te di w sa? E kontan w te kontan, e mèb ou ta pral chanje nan kay la. Non, sitiyasyon k fè aksyon. La a, mwen menm vi m.